Bonjou, bonjou fanmi mwen, kòman nou ye, kòman aktivite yo ye? Donk, mwen espere ke nou tout byen. Sa mwen pote pou nou jodi a, mwen vini pou montre nou kòman nou kapab kreye yon kont PayPal. San nou pa pèdi tan, m ap montre nou e kòman pou nou kòmanse. E sa n ap gade a, se sit, se lòt sit, se ki aksepte l nan mond lan e nan Brezil tou. Donk, san nou pa fè twòp tan, n ap kòmanse e aktivite an. Donk, prete atansyon ansanm avè mwen pou nou kapab wè tout sa ke mwen fè. San plis de tan, nou pral kòmanse. M ap kite link la nan deskripsyon videyo a pou nou. Donk, premye sa n ap fè, n ap klike sou kreye kont. Lè nou fin klike sou kreye kont, n ap wè la gen de opsyon, Para mim e Para negócio. Donk, n ap klike sou Para mim. Lè n fin klike sou Para mim, apre sa, n ap klike sou Continua. Nou klike sou Continua. Lè nou fin klike sou Continua, kounye a la l pral mande nou kisa pou nou ranpli l. Tout espas yo. Kounye a, tout sa yo mande nou pou nou fè, n ap ranpli yo. Ok, n ap ranpli, n ap mete nan ki peyi nou ye, n ap mete email nou, n ap kreye senha de segurança lè nou fin fè sa. Ok, apre sa n ap klike sou kòmanse aqui. Kounye a la pou yo ka pwouve ke yon segurança nou, alò, yon senha de sekirite, kounye a la, sa pral depann de kote n ap viv la, nou, n ap mete non, prenon, CPF nou, adrès nou, an tout bagay. Kan nou fin fè sa, tout sa yo mande nou fè l, ok? Donk, nou konnen isi Brezil se CPF yo mande, gen lòt peyi se pa CPF, si se Ayiti w ap fè l tou se pa CPF y ap mande w, w ap mete yon kòd ki aksepte, konprann? Apre sa, lè w fin fè tout sa, kounye a la w ap klike sou aksepte. Konprann? Lè w fin ranpli tout bagay nòmalman, w ap klike sou aksepte. Lè w fin klike sou aksepte, konprann? Epi kounye a la, w ap klike sou, lè w fin klike sou aksepte, epi kounye a la, w ap klike sou, touswit w ap kontinye sou, w ap klike sou kontinye. Konprann? Y ap ba w yon siy de, yon kòd de verifikasyon, ou fin mete l, epi kounye a la w klike sou kontinye. Kounye a la, se, w ap chwazi swa se pou achte oubyen, si w vle mete yon katon oubyen si w vle mete yon kont an bank, ok, ou ka toujou fè sa, w ap toujou fè l. Kounye a la w ap klike sou posiblite ke ou wè k ap bon pou ou a. Se swa ou mete yon katon de kredi pou moun ki gen katon de kredi, oubyen pou bagay. Lè w fin fè sa, epi kounye a ou klike sou aksepte. Konprann? Kounye a la w ap kontinye. Lè w fini, epi kounye a w ap aktive kont ou. Apre sa, kisa w ap fè? Ou prale nan email ke ou te mete kòm email de konfimasyon, kounye a la ou prale, ou ale konfime email ou te fin bay la. Apre sa, w ap klike, PayPal ap voye yon link ba ou imedyatman, ok? Kounye a la, w ap klike sou link lan pou ou konfime email ke yo te voye ba ou a. Lè w fin fè sa, epi kounye a la, w ap gade byen, w ap wè, kont lan kreye, yo montre w ke, saldo, ou konprann, sa vle di saldo lan, sa se kantite kòb ou genyen sou kont ou, donk, kidonk ou pa gen anyen, donk, sou kont ou. Epi, lè w fin fè tout sa w kreye, epi kont ou fin posib, epi apre sa, w ap kontinye fè, w ap kontinye fè tout sa ki posib sou kont ou, sa w vle, ou ka achte entènasyonal. Sa k pi bèl lè w ap achte, lè w fin mete yon katon de kredi sou yon kont PayPal, ou jis, depi w ap achte entènasyonalman, ou gen plis sekirite, paske lè ou mete, lè, tankou lè w ap peye, yo gen dwa mande w, kòman w ap peye, se de kont de kredi oubyen bagay, ou di via PayPal, yo pa ap menm mande w tout bagay, paske tout enfòmasyon an deja sou PayPal. Donk, se trè enpòtan. Pou ou menm tou ki gen kont YouTube, si w ta rive yon lè, ou t ap touche. sou YouTube. Donk, e gen tou gen posibilite pou resevwa sou kont PayPal ou, donk se trè enpòtan. Donk, e mwen te chwazi fè videyo sa pou m pataje enfòmasyon avè nou. Donk, e ou menm ki twouve videyo a enpòtan pou ou, e abòne ansanm avè nou, epi pataje link videyo a, donk, e pou plis moun kapab rete enfòme.